Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Clonie. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou. Kòman nou ye zanmi m yo? Kòman jounen an te ye pou nou? Kòman aktivite nou ye? Mwen pase pou m salye tout zanmi m yo, ou menm ki deja abòne avèk chanèl sa, byenveni sou chanèl Clonie Lucien an. Ou menm tou ki poko abòne avè m, kisa w ap tann pitit? Ah, sou chanèl sa w ap jwenn anpil anpil bèl ti konsèy. M pa di w ap jwenn bagay kòmsi lòt pawòl, e tankou pawòl bèl bòs m ap mouri mennen m lopital yo non. Men w ap jwenn bèl ti mo ankourajman, bon ti bagay ki pou remonte memwa w. Ou menm ki fin dekouraje, ou menm ki santi lavi a pa gen sans pou ou, ebyen mwen konseye w monte sou chanèl Clonie Lucien an, pataje, abòne, like, kite kòmantè pa w la. Chak fwa w fè sa, ou ka twouve sa biza, men se nan kè m pou ta ye, pou w wè jan m kontan, jan m santi m rejwi. Nou konnen se Ayisyen kore Ayisyen, moun kore moun. Menm jan m ka pase sou ti videyo la, mwen wè l, mwen abòne m, mwen pataje l, mwen like, fè l pou mwen tou. Mwen pa kwè anyen ap deranje w, ni anyen ap soti sou ou pou sa. Nou konprann? Mwen toujou di se pa gaz n ap boule, se jis ou mete ti pous la, ou klip, epi ou met, ou ale sou ti klòch la, ou klike yon premye fwa, yo ba w 3 ti klòch, ou klike sou premye a, ou mete l sou tout, son fason chak fwa m lage yon ti videyo, w ap jwenn notifikasyon an, epi lè konsa w ap monte pou gade l, anpil fwa m pataje yo avèk zanmi m yo sou WhatsApp, se pa tout moun ki monte, yo toujou ap plenyen, yo di oh entènèt mwen pa bon, mwen pa gen entènèt, entènèt mwen pa nòmal, ou konn jan bagay yo ye. S on chwa li ye, gen moun ki ka chwazi tande m, konsa tou gen moun ki ka pa chwazi tande m. Se pa yon pwoblèm, nan lavi se toujou konsa. Nou konnen jodi an 26, 25 fevriye, dènye samdi nan mwa a. Konbyen moun ki santi w chanpyon menm jan avè m? Konbyen moun ki santi kè w kontan menm jan avèk Clonie Lucien? Poukisa kè m kontan? Ou pral di sa l gen kè l kontan an? Èske l genyen nan loto? Se konsa moun yo toujou di. Malerezman mwen menm m pa jwe. M pa jwe daza. Paske m sonje papa m ban nou yon prensip. Si l parèt, si l pa te la l parèt, li wè ou ap jwe menm yon ti kat nan lakou an, li chire kat la, epi li tape w mete sou li. Li di w se sa ki pral koz ou jwe daza. Paske gen fi ki konn al nan mache, yo fèk fin marye wi, y al nan mache. Menm kivèt yo, yo pran nan pike kole. Paske w konnen lè moun yo fèk marye andeyò, m pa konn si sa kontinye kounye a, lontan, tout vwazin, pote yon ti lwil pou mwen, pote yon ti gaz pou mwen komè, pote yon ti lwil pou mwen, pote yon ti gaz pou mwen. Ebyen gen nan yo k konn ba l tout kòb la wi nan pike kole. Sa vle di, nan nou 3 pitit papa m genyen, si w wè youn nan nou jwe daza, se pa papa m ki lakoz. Li pa pran plezi nan bagay sa yo. Ebyen sa k fè kè m kontan timoun? Se paske m reyalize mwen menm se yon spesyal, se yon chanpyon. Valè moun ki te kòmanse mwa fevriye sa ki pa gen chans pou yo rive nan dat sa. Bon, ban m pran yon egzanp ki pi klè. Valè moun ki te gentan leve maten an, ki pa gen chans rive 8 è nan aswè nan lè sa. Ebyen, si w wè mwen menm avè w, nou la, nou ka pale, nou gen souf la n ap espire, nou pa nan oksijèn, nou pa kouche yon kote se moun k ap pouse mouch pou nou, Reyalize ou menm se yon chanpyon. Fè kè w kontan. Fè kè w kontan tande. Yon samdi wikenn pa yon jwèt. Gade, voye tout fatig yo ale. Pa kite fatig pote w ale. Pa konsantre w pou w ap di, a m fatige, m pa ka, m pa santi m byen. Mezanmi, si n ap okipe bagay e fatig sa, gen anpil nan nou mari nou ap kite nou wi. Nou pral devni nou gen vis kabann wi medam yo. Paske fatig la pa dous menm non. Pou w ap gade ou gen timoun, w ap travay, lè w vini ou fatige, malgre w sot travay ou fatige, fò w jere timoun nan, gen kèk ti bagay fò w oblije fè. Sa fè si w ap okipe fatig, ou p ap jere mesye a non. E nou konnen mesye yo renmen sa wi, fatig pa fatig. Louya. Si w bezwen gen kontwòl bous yo, ou bezwen gen kontwòl kat kredi yo, voye fatig la de kote. Fè menm jan avè m. Fè menm jan avè m. Mete yon fanm kout nan lavi w. Yon fanm kout pa yon jwèt. Pase mwen menm, fatig pa fatig. Fò m manje, m pa ka ret grangou. Fò m manje pitit. Sa vle di, nou konnen. Fè kè nou kontan. Si w pa yon aza, ou pa yon aksidan, ou pa menm kote avèk sila yo yo fin bliye, avèk sila yo k ap glase nan tiwa mòg kounye a, avèk sila yo k kouche sou kabann lopital yo. Fè kè w kontan. Menm lè w pa gen yon goud, fè kè w kontan. Paske gen moun ki ta renmen nan plas ou, men ki pa gen chans sa. Ou menm, se pa paske w pi bon, se pa paske w fè bagay ki byen pase sa. Se pa paske se ou Bondye pi renmen. Men pou yon rezon, pou yon lòt, li kite w la pou jwi gras sa, pou jwi favè sa, pou jwi konpasyon sa, pou jwi mizerikòd li. Fè kè w kontan. Fè kè w kontan nenpòt jan sa ye. Fè kè w kontan. Si Bondye voye w sou latè avèk yon manda, li voye w pou chanpyon. Gade. Pa met tèt atè. Pa kite pwoblèm lavi a pote w ale. Kale je w. Rete tèt tande, pa janm bat pou tounen ke. Rete devan, pa janm bat pou dèyè. Paske w se tèt, ou pap janm ke. Ou anwo, ou pap janm anba, ou devan, ou pap janm dèyè. Se yon bagay konsa l ye. Yon samdi pa yon jwèt timoun. Yon wikenn pa yon jwèt. Yon sabado pa yon jwèt. Fè kè w kontan, ou menm ki gen chans pou w sòti, fè ti sòti, dekonsantre w, defoule w, voye strès yo ale. Ou menm tou ki gen chans se lakay la w ye menm jan avè m, ki pa sòti, mwen menm m pa ban nou manti timoun, m pa tèlman renmen sòti. M pa renmen sòti non sèlman e pa pou fatig non, mwen konnen lè w vini a twòp bagay, sa vle di m vin pa tèlman renmen sòti, m plis rete lakay. Nou tande? Te pase salye nou e kite ti videyo sa pou nou. Gade ti videyo a, pataje l, abòne. Zye m prèske fèmen. Fatig. Epi, demen maten byen bonè m nan lari. M pa gen yon jou menm. Chak jou m nan lari. Yon sèl jou m genyen nan yon semèn. Chak jou m nan lari. M pa gen samdi, m pa gen dimanch. Nou konnen, se lavi ki konsa. Lavi pa gen fè kado. Lavi pa gen fè kado. Si Bondye fè w chans, ou jwenn yon kote ou ka degaje w, met cho. Ou pa kite fatig la pote w ale. Nou tande? Se te yon plezi pou mwen. Bon wikenn avèk Jezi. Ou menm ki fè ti soti, pa bwè pou sou. Si w ap bwè, pa kondi. Si w ap kondi, pa bwè. Se jis yon konsèy. Se yon plezi pou mwen chak fwa m monte sou panèl sa pou m kite yon ti videyo pou nou. Se te Clony, bon ti zanmi nou, ti konseye nou ki te pase pote yon ti bagay pou nou. Enjoy! Deja!